Yo konn pale, yo pale, yo konn pale. Di nou non, nan ki okip ke drapo sa nan men? Wi, sa se inite li ye, nou se manm Pati Kominis Inite. Nou lari a pou n vin di Jovenel Moïse, lè a rive, nou wè w kase prizon, ou mete Anel Joseph bandi deyò, ou panse w te ka lage sa sou do Anel Joseph, Anel Belizaire pou w te ka akize opozisyon, malerezman, bagay la pa pase konsa. Jodi a nou wè, nèg yo asasine bandi yo, pou yo te ka pa arete Kenner Augustin, pou yo pa arete Gracia Delva tout Jovenel Moïse. Men malerezman Jovenel map di w sa, Anel te gentan pale, Anel te gentan di anpil bagay. Menm lè ou wè yo asasine 25 lòt jenn gason ankò anndan prizon an, paske Anel genlè krache nan bouch yo, yo pè pou yo pa di anyen, pou yo pa bay verite sou sa k pase yo. Ebyen, gade, Jovenel Moïse, nou fè w konnen ke nou pral mare w byento la cheri. Pa fatige w, Kolonbyen k nan peyi a yo ankò pral mare w pou nou. La rekonstriksyon ayisyèn se yon nouvèl estrikti sosyopolitik. Nou foule makadam nan jodi a pou n vin di non a limoralite, non a kidnapin, paske n nan yon peyi kote ke nou pa ka manje, nou pa ka bwè, nou pa jwenn sekirite. Menm dòmi prèske nou pa ka dòmi lakay nou. Nou pa ka viv nan yon peyi konsa. Antanke sitwayen, se sa dlo k ap koule nan venn nou. Enben n foule beton an jodi a pou n vin di non. E se pa nou menm ki di manda Jovenel fini. Se atik 134.2 a ki di manda l fini. Se pa nou menm ki di l fini. Li dwe tire l andedan pou l ka entèprete l nan palè a. Non a limoralite, non a kidnapin. Ki dènye mo ke w te bay? Donk, dènye mo a, se ke atik 134.2 a, li di manda Jovenel fini, politik Jovenel dwe tire la reverans pou l bay palè a. Nou pa rekonèt li kòm prezidan. Se yon ansyen prezidan li ye la. Li pa prezidan pou nou ankò. Li dwe ale bay tèt peyi a e pou tranzisyon de ripti la kapab fèt avèk tout sa k pa bon yo pou nou antre nan nouvèl Ayiti a. E mèsi, nou te kontan sa. Mèsi. Fon ti mache, fon ti mache, fon ti mache, fon ti mache. Pou nou, kòm yon jounalis ki viktim, yo ba nou gaz, yo ba nou boul e bal. Mwen tande anpil jounalis ki viktim, ki gen malad nan zye, pran bal. Sa vle di m pa ka ede nou. Ok, ok. Les circonstances sont très fatiguées. Sa vle di fò vòlè ale, fò enkilpe ale. Misye pa konpetan. Mesye, ki jan w rele menm? Bon, m pa ka ba w non, m se yon nèg ki sible. Mesye, mesye, mesye! Non. Se bon non pou yo ka touye m. Se bon non. Yo te pran nan men, nou pa koute la. Mwen rele Stevenson, m avè nou la. M pa janm vin nan manifestasyon. Mwen avè nou. Mwen rele Stevenson, m avè nou la. Ok, nan ki objektif ke w ap travay? Nan ki objektif ke w ap travay? Nou, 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 Jounen jodi a m te pase prensipal. M rive nan moman m bouke. M rive nan moman m pa kapab ankò avèk Jovenel Moïse, avèk madam Lalin, ki pa konn konte, ki pa t pase, li pa t fè premye ane, li pa t fè dezyèm ane. Paske mwen menm jodi a m rive nan moman kote Jovenel Moïse kraze peyi Dayiti. Tout kilti nou te gen yo kraze l. Kounye a li menm avèk koripsyon, yo kraze peyi a. Li mete yon pakèt kò gang depi 95, depi 93. Kounye a Jovenel ap viv fim. Kounye a l ap kraze prizon pou l tiye tout pèp ayisyen an. Li tiye tout prizonye. Men mwen menm, jodi a pran tout responsabilite m. Mwen menm m pran beton an. M se yon revolisyonè 86. Pran desizyon m yo, estrateji, kòman pou nou debarase nou avèk Jovenel Moïse. Mèsi. Ebyen ok. Nou te kontan ansanm avè w. Nou toujou kontan men. Nou te toujou kontan. Se vrè. E jounalis ki plis travay jodi a. Oh! Yes, Ou pran m cheri. Ba de pye. Ou ta madam Lalin santi. Cheri, èske ou pran, èske ou pran? Ou pran? Ou pran? Non, mwen amoureux, èske ou pran? Repran m ankò, repran m ankò. Li pa janm bay nan manifestasyon. Se pa figi moun m ap pran mezanmi.